Jodi an se yon gran jou pou mwen vin di nou konsa. E se yon jou lendi tou, nou leve an gras Bondye pou nou vin bay ti news sa. Nou moute nan chanèl radyo Malpwòpte pou nou vin esplike moun yo. Nou pral ranmase fatra met sou atè pou tout nouvèl gaye. Sa ki pase jounen jodi an, nou wè nan mond lan la gon maladi k ap ravaje. Èske se peche nou ki ap fè maladi la ap ravaje konsa? Pwoblèm ka rive genyen, mwen di nou, m pote nouvèl la byen pou nou. Moun ki nan lari k ap kondi yo, chofè k ap kondi gwo bis yo, chofè k ap kondi avyon yo, chofè k ap kondi bato yo, pran prekosyon. Lè nou soti lè konsa, nou pati nan lari an, nou ale nan lòt state, n al pot machandiz ale sou tèt kamyon yo. Lè nou pran maladi Ebola a nan men ti granmoun djòl santi yo nan lari an, ou konprann sa m di nou an, ki gen maladi yo lè y ap touse nan figi nou, pa menm pran prekosyon, nou pa met anyen nan figi nou, nou pran maladi an. Fò nou pran prekosyon pa pote l tounen bay madanm nou bak a pitit nou. Ret nan lari an, oswa pase lopital, al wè si nou malad pou nou ret tou mouri kote nou ye a, paske lè madanm nou a pitit nou tounen avè l pou nou ta vin pot maladi an ba li, li p ap bon pou li. Paske maladi sa ka vin gon pwoblèm, yon nèg ka bezwen fanm nan lari l pa ka jwenn li. Ou konprann sa m di nou an? Fò nou pran prekosyon an bagay maladi sa. Paske nèg k ap vwayaje yo, ki pa gen okenn kote pou ale, pral Sendomeng, pral Ayiti. E, malè a nèg m tande w pral an Afrik. Depi w pral an Afrik, depi nan wout yo sipoze stop ou nan avyon an. Paske bagay sa a sipoze dwòl.